Hello guys, hello, kòman nou ye? ¿Cómo están? Espero que ustedes estén bien. Mwen espere ke nou anfòm jodi a. Mwen pote kou a pou nou jodi a. Men anvan ke m pataje kou a ansanm avèk nou, mwen vle pote kèk konsèy pou nou. Tenemos todos los países que hablan español aquí en la pizarra. Nou gen tout peyi ki pale espanyòl yo jodi a. Nou pote yo pou nou kèk peyi, men gen anpil ki pale, men nou sèlman ekri kèk pou ou, paske espanyòl la vrèman enpòtan. Mwen konnen gen anpil nan nou, e lè nou te Ayiti, lè y ap fè kou ansanm avèk nou an espanyòl, nou di nou pa renmen, nou kite kou a, paske mwen jwenn anpil moun ki esplike m sa, lè yo te Ayiti, yo te renmen kou, yo pa t janm nan renmen kou espanyòl, paske yo pa t apresye. Men kounye a, gen anpil nan nou ki anvi pale espanyòl, men nou poko kapab paske nou poko ka konnen espanyòl. M ap pote, men kèk peyi mwen pote pou nou ki pale espanyòl. Nou gen España, ki se Espay, se espanyòl li pale. Nou gen Argentina, nou gen Guatemala, ki se Gwatemala. Nou gen Colombia, ki se Kolonbi. Nou gen Ecuador, ki se Ekwatè. Nou gen Bolivia, ki se Bolivi. Nou gen Nicaragua, ki se Nikaragwa. Nou gen Paraguay, ki se Paragwe. Nou gen Mexico, ki se, nou gen Mexico, ki se Meksik. Mezanmi, n ap eskize m pou kreyòl la, wi. Nou gen Salvador, ki se Salvadò. Nou gen Cuba, ki se Kiba. Venezuela, ki se Venezyela. Nou gen Chile, ki se Chili. Nou gen Perou, ki se Pewou. Nou gen Panama, ki se Panama. Mezanmi, n a eskize m pou kreyòl la, si nou wè m fè fot, n a eskize m. Sa se kèk peyi ki pale espanyòl. Se poutèt rezon sa a mwen di nou ke espanyòl la vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou nou kapab aprann. M espere ke nou kontinye swiv kou a. Nou pote jodi a pou nou tou alfabè a, ki se alfabeto. Alfabè an espanyòl. Nou konnen, pou nou pale yon lang, li nesesè pou nou kapab konnen tout alfabè a, pou nou kapab konnen kijan yo pwononse, paske lè n ap li, pou nou kapab konnen kijan pou nou pwononse mo yo. Nou gen alfabeto, ki vle di alfabè. Nou gen A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, Ñ, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. M ap repete l ankò pou nou kapab byen tande. Ki se A, nou konnen nan kreyòl deja, m pa bezwen di l nan kreyòl paske nou konnen nan kreyòl. Se espanyòl m ap montre, se pa kreyòl. Nou gen A, B, B, C, C, D, D, E, E, F, F, G, G, H, H, I, I, J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, Ñ, Ñ, O, O, P, P, Q, Q, R, R, S, S, T, T, U, U, V, V, W, W, X, X, Y, Y, Z, y Z. Nan alfabè espanyòl la, nou gen 27 lèt. Nou gen 5 vwayèl e 22 konsonant. Mwen espere ke nou aprann alfabè a pou lè n ap li, pou nou pa gen pwoblèm, pou nou kapab pwononse mo yo. Jodi a ankò nou pote pou nou jou lasemèn yo. Mwen konnen gen anpil nan nou ki ta renmen konnen jou lasemèn yo. Mwen pote jou lasemèn yo pou nou. Los días de la semana, ki se jou lasemèn yo. Nou gen premye jou a ki se lunes. Lunes, ki se lendi. Nou gen martes. Martes, ki se madi. Nou gen miércoles. Miércoles, ki se mèkredi. Nou gen jueves. jueves. Nou gen jueves ki se jedi. Nou gen viernes, viernes ki se vandredi. Nou gen sábado, sábado ki se samdi. E nou gen domingo, domingo ki se dimanch. Lunes, lunes. Martes, martes. Miércoles, miércoles. Jueves, jueves. Viernes, viernes. Sábado. Ya nou pote pou nou tou los meses del año, ki se non mwa nan ane yo. Nou gen premye mwa ki se enero, enero, ki vle di janvye. Nou gen febrero, febrero, ki vle di fevriye. Nou gen marzo, marzo, ki vle di mas. Nou gen abril, ki vle di avril. Mayo, ki se me. Junio, ki se jen. Nou gen julio, ki se jiyè. Agosto, out. Septiembre, septanm. Octubre, oktòb. Noviembre, novanm. Diciembre, desanm. N ap repete yo an espanyòl ansanm avèk mwen. Enero, enero. Febrero, febrero. Marzo, marzo. Abril, abril. Mayo, mayo. Junio, junio. Julio, julio. Agosto, agosto. Septiembre, septiembre. Octubre, octubre. Noviembre, noviembre. Diciembre, diciembre. Mèsi, mwen espere ke nou tout, nou etidye, nou aprann yo, e nou fè efò pou nou kapab pale espanyòl la. N ap wè nan lòt pwochèn videyo a..